Nou se plizyè medya k la. Di nou non, kòman nou wè w. Nou se plizyè medya. Ke m di nou bonswa. Jovenel voye inosan, inosan yo vin triple. Li pa vin, li pa gen, li pa epanye pèsòn moun. Pase tout moun se bandi isit la. Li pa konn sa k sitwayen, sa k pa sitwayen, li pa konnen pèsòn moun. M fin redi fè kay mwen, men m santi m mèt peril anndan kay mwen la. Se redi nan fredi, m travay abò, m fè kay mwen nan fredi. Jodi a m pa ka viv ladan l. Jovenel ap voye vini wi, men voye nèg yo vini trible, rasòl nèg yo ap tiye, pase nan riyèl la la, rasòl nèg yo ap tiye moun. Moun gen moun ki pran bal, gen moun ki mouri anndan la, se jis apre nap wè gen moun ki mouri. Tèlman Jovenel voye moun yo trible, nèg yo antre anndan, se sale yo antre pou sale, sa yo jwenn, chat, chen, poul. Jovenel voye moun yo vin fè sa avèk Leon Charles. Men, Letènèl kanpe, Letènèl di non inosan yo pap mouri. Si yo te vini pou yo sasinen moun, yo vin a benefis pa yo, se Jovenel a Leon Charles ki voye vin benefis sa yo. Vin peri la. Paske, nou pa, on kote nou ye, se tout moun gen, nou pa gen geto ki pa gen inosan ladan l. Leon Charles bezwen vin danse foutbòl li. Leon Charles bezwen vin jwe boul, l ap vin sable tout moun, men tout moun pa, tout moun se, tout moun pa bandi. Pa gen tout moun pa bandi. Li gen, si w ap vin chache bandi, rete la, chache bandi a, men inosan yo k la, yo pa gen, m pa gen kote m ale. Gen moun k al dòmi sou plas Setad, yo ka fè kalejak sou yo, yo bat yo, yo tiye yo. Deyò a la, militè yo, tout channmas la, se bat moun, maltrete moun, militè ap maltrete moun. Li pa serye mesye. N ap vin fè travay, fè travay nou. Men inosan ap pase, kite l pase, bat yo, maltrete yo. Jovenel voye di, tout moun ki nan zòn nan, tout se bandi, militè yo bat yo. Men, militè yo mèt tann pa yo. Mèsi bokou. Konbyen tan ou genyen depi w ap viv andedan vilaj la? Hein? Konbyen tan ou genyen? Konbyen tan m genyen? Oh, m gen 35 an la. Sa vle di tout avwa w, tout bagay ou. Tout avwa m se la m fè yo. M pa fè l okenn lòt kote. Se abò m travay. Se nan fredi m travay. M fè vye kay mwen. Men m pa ka viv ladan l. Makou sot deyò. Nèg ap fiche moun ak kout baton. Maltrete moun, li pa posib. Jovenel pa ka voye moun. Koulye a men militè yo vin koulye a, yo vin tounen menm jan ankò. Y ap pase menm jan ankò. Militè yo ap bat moun nan lari a. Yo mèt tann pa yo, y ap pase menm jan ankò. Ki mesaj w ap voye? M voye mesaj ba Leon Charles. M voye mesaj bay Jovenel Moïse. Di l antre militè l yo pou mwen. Klase yo pou mwen. Tout moun pa bandi, kite moun sikile pou y al chache lavi miyò. Nou wè gon aparèy nan pye w la. Aparèy m gen nan pye m nan se aksidan motosiklèt. Ah ok. Se pa bal m pran nan pye a, m pap fè manti, se aksidan motosiklèt. Dwèt mwen, pla men mwen, tout sa yo te koupe. M pa t panse si m t ap viv la. Men Letènèl pi gran, m kanpe. Lè w wè bagay sa ap dewoule nan vilaj la konsa, ke lontan pa t genyen l anfas, sa sa di w? Men m di w, m repete w li ankò. Si sa w ap koule nan vilaj la, se Leon Charles ki voye, ki voye fè sa ap koule. Leon Charles voye trible tout moun, pa gen inosan, tout se bandi ki la a. Paske moun geto pa janm gen, geto pa konn pa gen inosan. Pase Leon Charles di, sible tout moun pou l ka vin danse foutbòl li la, jwe match. Men se pa serye. Leon Charles a tout Jovenel Moïse, m wè l rete sou pouvwa a, moun ap sible, moun ap pliye, men koulye a men sid la, vè de nou ap tande l bloke. Vè de nou ap tande l bloke. Sa k fè sa paske pa gen moun pa ki sikile. Men, antre, ou pa rantre zam, zam nan ap kaka nan mouda Jovenel. Zam nan ap kaka nan mouda, nan mouda Leon Charles. Mèsi. Malfektè. Mèsi. Mèsi mesye. Mèsi bokou. Ke l pa konsa e bullshit. Gwo nèg kòman w ye, m tande yo mande Interpol pou mare w. Mesye jere byen ba mwen, jere byen ba mwen, jere byen ba mwen. Alo? Alo gwo nèg kòman w ye? Mèt Morin, bonswa zanmi m, bonswa frè m, bonswa Osnel, bonswa pèp ayisyen, bonswa tout polisye konsekan, polisye ki respekte moun, polisye ki konnen, polisye ki konsyan, polisye ki pa engra. Polisye ki konnen moun k ap batay, moun ki sakrifye yo pou lavi yo, pou bonè yo. Bonswa tout moun. Mèt Morin, se pa kesyon m pral pran, w ap sèlman chwazi yon mo, ou di de mo epi w di m saj, oubyen w di Abelson pale pou m pale. Tande, Gwo nèg, pale, peyi w nan men w. Pran tan w, pale, gwo nèg. Pran san w, pran tan w, peyi w ap tande w, lemond ap tande w. Epi pa bliye avan w pale ou nan chita tande, donk pa gen demi mezi. Lage l dwat. Ou nan brase lide. Ou nan brase lide slash chita tande. Lage l live. Brase lide. Mèsi frè m e mèsi pèp ayisyen. Mèsi a chak grenn moun nan 4 kwen peyi Dayiti, nan 4 dyaspora ki akòde ti tan sa a, ki akòde ti tan sa pou yo tande m. Se polisye gwo nèg Abelson dit Sage le Grand, yon polisye angaje, yon vrè patriyòt k ap pale. Mèt mwen, m pa gen tan pou m nan kriye. M pa gen tan pou m nan pè moun. Pèp ayisyen, m pa gen tan pou m pè moun. Jodi a m gon grenn bagay. M gon grenn konsta ke m fè, peyi Dayiti pa kote pou moun ki respekte tèt yo viv. Peyi Dayiti pa kote pou moun diy viv. Peyi Dayiti pa kote pou moun k ap batay ak respè ak diyite viv. Si jodi an mwen ka wè Léon Charles, Léon Charles, Léon Charles, aktyèl dcpj, An palan de IG Frédéric, minis jistis lan, PM Joseph Jude chèf gang, komisè di gouvèneman, mesye m ap pale ak nou, m ap pale ak 5 moun sa yo. RCH 2000. M ap pale ak 5 moun sa yo jodi a, alo? Alo? Pale pale peyi ap tande w. Ok. PM Joseph Jouthe, PM defakto, PM gang, chèf gang Joseph Jouthe, m ap pale avè w. M atake w an premye Joseph Jouthe. Premye minis Joseph Jouthe. Se pa san rezon pèp ayisyen, moun nan dyaspora, ou menm jodi an k ap viv aletranje ou di mwens nan peyi Dayiti, ou santi w alèz. Si gouvènman sa ankadre w, ou di mwens youn nan nèg yo ka ankadre w pou yo ba w kòb pou w ap byen viv. Men panse ak sila yo ki ap fè abi. Si jodi a Joseph Jouthe pwente m di dwa, se paske yon lè l t ap pale avè m nan telefòn. Li te di m, nèg 509 yo, polisye 509 yo fè plis dega ke mesye 400 mawozo, ke nèg Vilaj de Dye, ke nèg nan Gran Ravin. Mwen menm gwo nèg Abelson, mwen te reponn Joseph Jouthe, mwen te di PM, sa ou di an ou pa vle di l. Mwen menm gwo nèg Abelson m te di l sa nan telefòn. Mwen di PM, polisye sa yo ki nan lari a, ki rele tèt yo 509, mwen menm gwo nèg Abelson m pa konn soti ak yo. M pa konnen ni youn ni lòt. Paske yo toujou kamoufle. E polisye sa yo di w se papa bawon ki ba yo lòd. E yo se de polisye ki fistre. E yo souvan yo kagoule. E nan do premye minis, polisye yo kagoule. Nan do minis jistis la yo kagoule. Nan do prezidan yo kagoule. Sa vle di ou wè fantom yo tout kote. Yo nan do tout direktè, yo nan do tout minis. M di PM, si gon bagay ou di ki pa fè m plezi, kòman jodi a ou ka konpare polisye k ap revandike dwa yo, pou konpare yo ak bandi pou di yo fè plis dega ke bandi? M poze premye minis lan kesyon an jodi a ankò. Mwen di l kòman l santi l pou sa k sot pase nan Vilaj de Dye la? Kote ke 5 polisye, jiska mentnan jodi a se ki jou, paran yo poko ka jwenn kò yo pou chante antèman yo, pou yo resevwa antèman nòb. Ebyen se pa san rezon Joseph Jouthe ap make m. Paske l wè m pa t fè tèt bese devan l e m predi l non. Polisye l rele bandi l rele teworis yo, se de polisye k ap revandike dwa yo. Yo sèlman lè y ap pale yo di yo sou lòd papa bawon. M ap pale kounye a la ak minis jistis lan. Nan dènye rankont ke nou te gen ak aktyèl minis jistis ki se kòman misye la rele m pa raple m non l. Bon misye konnen w ki dwòl nèg ki sot Okap la yo te pran l lan, aktyèl premye minis, minis jistis lan. Nan yon rankont sendika te gen avè l, mwen te prezante aktyèl minis jistis lan tout doleyans sendika a, te gen prè de nou 5 ki te la. Li te pran doleyans yo, li pa janm fè anyen anyen ak yo. Nou te menm al pi lwen, m te rale yon polisye ki te sipoze libere depi premye avril 2020. Mwen te di minis jistis, kòman w santi w jodi an kòm minis jistis? Ou kwafe pnh la. Jodi a men gon polisye depi premye avril 2008, li kondane nan prizon, nan penitansye. Depi premye avril 2020 li fin pije pèn li. Jis kounye a l nan prizon. Kòman w santi w èske w ap travay? Mwen Gwo Nèg Abelson m te poze premye minis jistis lan kesyon sa. Ebyen l ap make m. M pral di l kounye a Léon Charles. Mwen se premye polisye lè yo nome Léon Charles DG pnh AI. Ke l te antre an kontak avè l. Lè Léon Charles rele m, mwen di DG. Lè misye rele m li di m se DG. Mwen di se Normil Rameau? Li di m non se DG Léon Charles. Mwen di m an atansyon DG. Li di, monchè m vle pale avè w. Mwen di, de kisa w vle pale avè m DG? Misye di, monchè, m bezwen pale avè w sèl a sèl, moun pa. M di, non, DG, m pa gen pou m pale avè w sèl a sèl. Si w vle pale avè m, w ap chita a sendika. Paske m se pòtpawòl sendika, m pa vle polisye al prete m di dwa pou yo di m nan konfyolo avè w. Ebyen, m se premye polisye ki te pwopoze li sa, m di, non, m p ap chita avè w sèl a sèl. W a chita a sendika. Mwen di DG, ban m yon ti tan m ap pale a manm sendika yo sou gwoup WhatsApp pou m di yo ke w rele m pou yo kose yon reyinyon. Mwen rele sendika m ekri sa, yo di yo kose reyinyon. E nan reyinyon sa, gen polisye ki te di yo p ap met pye yo. Paske Léon Charles se yon diplomat, si misye antre la apre 15 an, yo chwazi misye pou DG PNH, li gon misyon. M te di mesye, donk pou nou rezoud tout pwoblèm, fòk nou pa pè chita, fòk nou pa pè dyaloge. Gon polisye aktyèl e kowòdonatè adjwen sendika, ke yo mete non l, e Carlos Torres. Li te di gwo nèg, se responsablite pa w si w chita pale avèk Léon Charles. Paske misye se yon diplomat, li pa gen anyen l vin regle la, se misyon l. Premye rankont fèt, dezyèm rankont fèt. Nan dezyèm rankont, m te touche yon pwen ak DG Léon Charles. Gon polisye ki te di Léon Charles, poukisa se Fantom 509 ki pwoblèm ou? Léon Charles te reponn, li te di misye, poukisa, li te di Léon Charles, poukisa pwoblèm ou pa nèg Jenèf yo? Pandan ou konnen polisye 509 yo, yo menm yo se de polisye tout tan y ap pale e ki di se revandikasyon polisye y ap fè pase. Men jodi a se yo ki pwoblèm ou. Léon Charles te reponn, li te di. Se 509 ki pwoblèm li, Jenèf se bagay politik li pa foure bouch li ladann. E la prèv an è byen grand, depi lè Léon Charles vini jodi an la, nou pa janm wè de 13 novanm a no jou pou tout avi de rechèch yo mete dèyè manm sendika yo, pou janm gen youn dèyè bandi, dèyè nèg 509 yo. Aktyèl dcpj, pa pale de Leconte, mwen raple m nan yon rankont avèk DG Normil Rameau, e dcpj chita. Li di li gen 24 an anndan. Li di Colonel Abelson, ou se youn nan polisye ki sèch. M pa gen anyen pou m repwoche w. Sa se, sa se pawòl aktyèl dcpj ki te di Colonel Abelson m pa gen anyen pou m repwoche w. Jodi an m ap poze dcpj kesyon. Kòman w santi w jodi an pou mete avi de rechèch dèyè m pandan w konnen de prè ou de lwen m poko yon fwa nan vi m met pye m atè ak 509 fantom? E m te di nou te di konn ap poze m kesyon, kon ap poze sendika kesyon, m te toujou konn reponn nou pou m di moun ki atè yo, ki kamoufle yo, ki kagoule yo, se yo menm ki dèyè prezidan an. Se yo menm ki dèyè premye minis lan. Se yo menm ki dèyè minis jistis lan. Se yo menm ki dèyè direktè yo. Paske yo tout kagoule. Nou pa konn vizaj youn nan yo. Ebyen mesye yo gen pwoblèm ak FPNH 17. Nan 13 moun, dènye bagay ki fè m nève, m te di semèn sa m pa t ap pale. Men lè m fin asiste pou m wè e ministè de la jistis donk ekri Interpol pou 13 polisye e pami 13 polisye sa yo gen sèlman 4 ki pa fè pati ki pat fè pati komite santral FPNH 17 la. Men nan 4 la gen youn ki te sigjere pou l te nan komite santral FPNH 17 ki se yon fi Christa Chancy. Nou gen Carlos Secores ki se aktyèl kòdonatè adjwen FPNH 17. Christa Chancy se youn nan polisye ki te detache avèk madam madan prezidan. Li jwenn revokasyon, li jwenn pèsekisyon poutèt batay FPNH 17. Yon lòt polisye ki te nan 4 nan palè nasyonal menm jan avè l, trèt li paske l t ap poste bagay FNH 17 sou estati l. Polisye a trèt li. Jodi an, demwazèl sa m pa menm kwè li gen pafwa de 8 a 7 mwa depi l pa gen chèk, m pa menm kwè l Ayiti menm. Nou gen twazyèm moun nan ki se Jean Pascal Alexandre, nou konn tout istwa l. Gaby Geffroy, Pascal Alexandre se manm fondatè FPNH 17. Gaby Geffroy se manm fondatè FPNH 17 e delege. Jean Edel Lundi, aktyèl kowòdonatè jeneral FPNH 17. E Jeanty Angelo, gon Angelo m konnen ki t ap travay e bò e Natcom, misye yon lè l te nan yon altèkasyon a yon polisye, a yon jounalis Caraïbes FM, m pa konn si se li menm, kòm kay gen plizyè Angelo. Donk misye se youn nan moun ki toujou mete l atè a nan batay FPNH 17, ke m konnen, yon Angelo m pa konn si se li men m pa konn tout non l. Nou gen Raphaël Jean alyas Ti Blan m pa konn moun sa, de prè ou de lwen m pa konnen l, yo mete nan 13 moun nan. Jeudi Anthonyson, m pa konnen l tou mwen menm de prè ou de lwen, m pa konn si l polisye ou pa. Yanick Joseph, tout moun konnen l, li se polisyè, li se pwomosyon 21èm pwomosyon, ansyèn kowòdonatris jeneral sendika, ann di dezyèm kowòdonatris jeneral, paske avan Yanick Joseph, se te Polidò, Polidò Gregory ki te premye kowòdonatè jeneral sendika. Aprè, nou gen Adelson Gros Nèg ki se mwen menm. M ap tounen sou ka pa m nan, m ap fin pran lòt polisye ke yo soti non yo a. Nou gen Robenson Assé. Bon, m pa konn moun sa, m pa konn si l polisye ou pa. Nou gen Monbre Gédéon, se 21èm pwomosyon. Li se youn nan delege sendika e aktyèl trezorye adjwen sendika. Li fè pati de 21èm pwomosyon. Nou gen dènye polisye an ki se Huguens Lama, ki te konseye, jodi a ki nan seksyon jiridik nan SPNH 17. Sa vle di nan 13 moun sa yo, mwen gen 3 moun sèlman ke m pa ka pale de yo, ki se Jeudi Antoine avèk Raphaël. Men ka gen youn nan yo ki se Jeanty Angelo an, m pa konn si se sa m konnen an ou pa. Apre sa, tout lòt 10 moun yo, se moun ki fè pati de sendika. Popilasyon ayisyèn nan, moun nan dyaspora, jodi an kòman n santi nou lè n ap apiye Léon Charles, lè n ap apiye Joseph Jouthe, lè n ap apiye aktyèl minis jistis lan, ou ankò mwens sibtiti komisè ki chwazi siyen bagay sa ke m ap gad la? Mesye, jodi an, nou fè m mal, nou fè anpil polisye mal. E polisye ki detache ak premye minis defakto Joseph Jouthe, ki detache ak Léon Charles, ki detache ak minis jistis lan, ki detache ak sibtiti komisè sa, kòman w santi w jodi an? Mwen menm konnen Gabelson, nou tout konnen l. E youn pitit mwen yo mwen m di l, si se pa pou pitit mwen ki di m papa non pa al anba, madanm mwen k ap di non pa ale, e m t ap moute nèg yo m al dcpj, avoka rele m yo di m non pa ale. Sa se frekansite pou nèg yo pèmèt yo pou y ap oze yo antre nonm nan malpwòpte ke m pa konnen. Jodi an, kòman nèg yo santi yo pou y ap site nonm nan kesyon asasina? Asasina sou kiyès? Tantativ asasina. Tantativ asasina sou ki moun? Kòman nou santi nou, mesye? Nou n ap trete moun de teworis. Sou ki moun? Ak de teworis kiyès? Ak de vandalis. Sou ki moun ke m fè l? Sou ki gwoup de moun? Ensandi kriminèl. A ki gwoup de moun? Destriksyon de byen piblik. Ki kote? Ò, tout pye m mete m atè, mwen mete m atè nan batay sendika, mwen mete m atè nan mouvman pasifik k ap fèt, manifestasyon pasifik avèk tout gwoup de moun, pati politik ou militan. Paske jodi a m se polisye a stati sivil e m gen dwa, depi lè m remèt demisyon m, depi lè nou ban m revokasyon abitrè lan, pou m nan tout mouvman. Ebyen polisye, jodi a ou menm si w pa pran konsyans, pran egzanp sou mwen menm Colonel Abelson, mesaj sa pou tout polisye. E pa gon polisye, menm lè yon polisye li ta gen kè jodi a pou l vann tèt li, li ka vann polisye, pou l di gen polisye ki nan seksyon 9, fòk polisye sa ta kanpe pou l di gwo nèg Abelson pa konn mete l atè a. Donk jodi a pou Léon Charles, Léon Charles fè sa e m ap di l, se paske aprè nèg yo fin voye 5 polisye yo masakre nan Vilaj de Dye. Nan vandredi m fè entèvansyon nan Zenith FM. M fè entèvansyon sou plizyè radyo. Nan samdi, mwen ekri Léon Charles. Mwen di Léon Charles, mwen di DG, fòk nou vanje san polisye yo anba nan Vilaj de Dye. Mwen ba Léon Charles yon plan. Li pa aksantiye sou li. Li ekri a 9 è 51, a menm 9 è 51 sa li di m mèsi frè l. Apre sa, l mande m pou 2 sendika yo met tèt ansanm. Mwen di DG, m ap pale avèk yo. Mwen m di DG, aksantye sou mesaj ke m voye ba w la, paske fòk nou vanje san frè nou yo. Èske se pou mesaj sa a Léon Charles foure non m? Èske se paske pandan 11 an, pral nan 12 an m nan lapolis lan, yo pa jwenn anyen pou yo repwoche m ki fè dcpj mete non m nan sa l mete l lan? Èske se paske m te di Joseph Jouthe, polisye 509 yo, se de polisye revolisyonè, se de polisye k ap batay pou meyè kondisyon de vi, meyè kondisyon travay. Li pa ka oze l pou l di yo pi danjre ke nèg 400 mawozo ki fè l fè met nonm nan. Mesye nou mechan. Polisye ki nan do moun sa yo, jodi a poze tèt ou kesyon. Si nou menm nan SCNH 17, premye sendika ki te sakrifye nou, ki fè jodi a ou ka ap touche 15 mil goud nan kat debi. Pandan mwen menm Colonel Abelson, m pa konn kòman yo pran 15 mil goud sou kat debi. Yanick Joseph pa konn kòman yo pran 15 mil goud. Carlos Torres pa konn kòman yo pran 15 mil goud. E Lamarikens, e Carlos Torres, Jean Elder Lundi pa konn kòman yo pran 15 mil goud. Gaby Geffroy pa konn kòman yo pran 15 mil goud nan BNC. Ou ankò nan kèlkeswa bank nan sou kat debi an. Ò nou batay pou li. Kòman w santi w jodi an lè w ap pran l epi w bliye gwoup de moun sa yo ki sakrifye pou ou? Pandan jodi a nou prè. E m pa, m poko janm konnen si lendi m pa mete m atè a. E mèt kwè m, mèt kwè m, m a 50 50. Kit avoka di m pa mete m atè a, kit fanmi zanmi di m pa mete m atè a, m ap mete m atè a. Ke Léon Charles an pèsòn, li vin arete m. E sensèman, se paske, m ap di l ankò, se paske, se paske madichon pa ka rive. Si madichon te ka rive, Léon Charles te sipoze on dlo vin aswè a, li rann flam li, l mouri. dcpj te dwe pran dlo a Sierra Leone fè l mouri. Aktyèl minis, premye minis defakto Joseph Jouthe te dwe ap pran dlo sèlman li rann fè l mouri. Komisè, sibtiti komisè sa a ki sal non moun yo, li te pran dlo l mouri. Paske nou sakrifye non moun. Polisye kòman w santi w? Kòman w santi w polisye? Pou al sekirize nèg sa yo. Jodi a nou tout konplis. E tout moun k ap di ke m konplis, Gwo Nèg Abelson pa konplis. Yanick Joseph pa konplis. Dama Hugues pa konplis. Jean Lundi pa konplis. Gaby Jesla pa konplis. Carlos Torres pa konplis. Monbrun Gedeon pa konplis. Tout polisye yo sal non yo pa konplis. Paske jodi a, si m te tande yo, peyi a t ap libere. Paske yo sakrifye yo. Si nèg yo ka mennen lapolis la konsa, gad travay Léon Charles fè. Léon Charles retire tout polisye nan tèt nou kòmandman lapolis la. Li mete militè. Sa pa di w anyen? Ebyen se yon souflèt tout polisye 95 yo pran jodi a. Paske lè sendika t ap batay, anpil nan yo, yo t ap kakle ramo. M gen ansyen dcpj, Hervé Julien, kote li al ta sipoze pran dlo pou fyèl, pou fyèl li pete. Lè Normil Rameau voye papye bay aktyèl DC, ansyen dcpj, pou l reyentegre nan lapolis, olye l reyentegre l, li voye lèt revokasyon bay DG Normil Rameau pou l siyen pou Èldè. Sa vle di, pwòp polisye 95 yo, se yo k t ap takle Normil Rameau pou yo te pase wi bon. Jodi an, nou t ap takle Normil Rameau. Ebyen, men kisa l ye. Men Léon Charles monte, men sa l fè. Kòman nou santi nou? Èske nou p ap pran beton? Èske nou p ap revandike? E m poko janm wè yon komisè divizyonè, yon IG, yon IG, ansyen IG ou pa, yon komisè prensipal, yon enspektè divizyonè fè yon pòs pou yo demande, pou yo di non, sa Léon Charles ap fè a, li pa gen dwa fè l. Paske yo menm, yo pa prè pou yo revandike tèt yo. Se la m bay anpil moun nan sendika rezon, lè yo te di nou sipoze limite sendika a nan enspektè divizyonè. Nou pa gen dwa pale pou komisè yo. Jodi a, polisye 95 sa yo, kòman nou santi nou? Gade desepsyon Léon Charles ap ba nou. Gade desepsyon e Joseph Jouthe, chèf gang ap ba nou. Epi nou detache nan do Joseph Jouthe. Nou detache ak Léon Charles. E sensèman, lendi, e m di n sa, m a 50 50. Lendi, m ap n ap met pye m atè a. Drapo Ayiti m nan men m, konstitisyon m nan men m. Léon Charles, si w gen grenn lanmou nan w, vin arete m. E paske 8 pitit mwen yo, m ap mande w kisa w ap ba yo manje. Depi an jen, m pa konn sa k rele ni chèk, ni kat debi. M pa janm pran plim ba pèsòn. Mwen te m soufri. Malgre bandi boule biznis mwen, mwen dwe bank, mwen te soufri. Men nou frekan, nou mechan. Joseph Jouthe, ou se yon dyab, ou sipoze mouri aswè a. Si gen Bondye ou te sipoze mouri. Fòk yon kriz te pran Joseph Jouthe pou fyèl li pete pou l mouri. Fòk yon kriz tansyon ta pran Léon Charles pou l mouri aswè a. Dcpj, ou menm tou mechan. Ou te chita al avèk Domil Rameau. Ou te di, Gwo Nèg la pèsonn pa jwenn anyen kont mwen. Jodi a kòman w santi w? Kòman w santi w dcpj pou mete Arides dèyè m? Nou pa konnen m nan vòlè, nou pa konnen m nan gang, nou pa konnen m fè mal, nou pa konnen m konn met pye m atè pou m ap kraze, pou m ap boule. Ki destriksyon m fè? Ki byen leta ke m boule? Ki byen leta ke m kraze? Mesye nou mechan, fòk Ayiti libere. Ebyen pèp ayisyen an pran sa pou leson. Si jodi a, mwen menm kolèg Adelson, e ou pa konnen m, yo itilize anpil moun sou rezo sosyo, ap derespekte moun, ap ranse anba pòs moun. Ebyen mwen menm Adelson kolèg jodi a, si nou ka gen kè pou nou fè sa, pou nou sal non m, paske m redi pou non m, m soufri pou non m. M ap travay Jeneral Batay, m ap fè jounen, an ou pase 7 dola, pandan m gen 25 pèmi nan men m, 30 pèmi kondwi nan men m, chofè a ap lonje lajan ban mwen, mwen di leta peye m, m ap arete w si w ap ban m kòb, si w ap kowonp mwen. Ò m ap soufri an ou pase 7 dola nan men m. Ò pou m fè respè m pou non m, pou jodi an nèg sa yo ke sal non m. Menm jan m te di ansyen minis jistis sanzave, chyen pouri, Lucmane Delille, se menm bagay la m santi m ka fè. Paske si m te jwenn Joseph Jouthe, si m te jwenn Léon Charles, si m te jwenn aktyèl dcpj, si m te jwenn sibtiti komisè sa, fòk mwen te kenbe nèg sa yo a menm pou m toufe yo, pou m manje yo. Paske nèg sa yo pa moun, e yo pa respekte moun. Nèg yo ap sal non moun. Men sa m ap di nou sa. Mwen menm gwo nèg Adelson, mwen soufri. M soufri. Depi an jen, m pa konn sa k rele chèk, ni kat de kredi. M pa janm on fwa al sou gwoup polisye, m pa sou okenn gwoup polisye. Depi an septanm je kwa, m pa sou okenn gwoup polisye. M poko janm on fwa ekri polisye pou m di polisye, ede m viv mwen grangou, ede m viv ak pitit mwen. Men jodi a nou frekan. Nou pa respekte moun. Ebyen mwen m dwe viv. Mwen dwe viv. Ebyen, pèp ayisyen, si n pa pran m pou egzanp, si jodi an, premye minis defakto Joseph Jouthe, Léon Charles, dcpj, sibtiti komisè a, aktyèl sibtiti komisè a, minis jistis lan, yo ka sal non m, pa gen non moun yo ap sal nan peyi Dayiti. Paske m fè twòp efò a non m. M soufri twòp ak non m. M soufri pou m fè edikasyon pitit mwen. M soufri ak non m pou m leve pitit mwen. Revokasyon. mwen se pa t ap fè m foure kò m nan bang, nan gang, nan bandi. Jodi a nou fè sa. Nou panse m pral kanpe Kafoufèy, m pral chwazi pran zam pou m kanpe an bandi, pou nou vin ofri m milyon. Non. Manman m te voye m lekòl. E depi lè nou te revoke m le 1 septanm, yo ban m lèt revokasyon m le 2 septanm, le 8 septanm, m al ISNE. M al nan jounalis, m al lekòl. Paske lapolis pa sèlman sous de vi m. Donk m aranje m. Se pou sa manman m te di m al lekòl pou m fè avni m, pou m fè vi m. Mesye, si jodi an m te vle bandi, m te vle gang, depi mwa jen, lè nou koupe chèk mwen, nou koupe kat de kredi m, m t ap gentan gen anpil nèg k ap tann polisye vin jwenn yo nan gwoup gang. Men non, m pa ka gang. Paske m gen 8 pitit pou m leve. Mwen gen frè, mwen gen sè k ap swiv mwen. E m se poko nou gen fanmi m, nou frekan. Sèl bagay mwen genyen, mesye, m pa gen zam. E m se sèl polisye. Depi lè m konnen nou pran zam nan men m, mwa jen 2020 an, depi mwa jen pran zam nan men m. M poko konnen yon fwa nan vi m, ke yon moun m konnen zam li lan li kenbe l ban m kenbe l pou li, pou l pa ka remèt li l. Se frekansite m poko janm yon fwa nan vi m chèche pran zam pou m al chèche zam ilegal met sou mwen. Paske m se yon nèg ki dwat. M konn lalwa. M pa chwazi pran zam. M se polisye de 11 a 12 an karyè. Si m te bezwen zam, m t ap aranje m fè lajan m achte zam, m t ap jwenn zam ilegal. M chwazi pa manyen zam. Toutotan ke se pa lajan. M raple m yon lè, mwen rele dcpj, Leconte, nan telefòn. Lè m santi m menase, lè m di dcpj, di m menase, fòk mwen gen zam pou m fonksyone toutotan ke reyentegrasyon m poko fèt. E m te gen randevou avè l yon samdi pou m al kote l. Paske m fè tout bagay mwen dwat. M poko gen zam nan men m yon fwa. A kisa m fè asasina? A kisa m fè tantativ dasasina? Mesye nou mechan. Nou gwo nèg Adelson sa nou sal la. Joseph Jouthe, minis jistis lan, Léon Charles, komisè di gouvèneman, dcpj. Sonne yo libète pou nou. Sonne yo libète pou nou. Sonne yo libète pou nou. Yon jou l ap jou. Gwo nèg Adelson, lendi m ap met pye m atè a mesye, n a vin arete m. E polisye k ap vin arete m nan, swa ke m konnen dan m bò kou l, m soti avèk li. Paske nou fout frekan, nou sal nonm. Papa m te, papa m mouri depi 2014. Li te fè m pou m te respekte nonm. Manman m mouri le 2 janvye la. Manman m te leve m pou m te respekte nonm. Nou frekan. Nou pèmèt nou nou pran nonm, n ap sal nonm. Menm voye nonm nan Interpol, nan tout anbasad. Nou frekan. Se paske nou alèz. Se paske pèp ayisyen yo pa konsyan. Se paske polisye yo pa konsyan. Paske si yo te konsyan, chak polisye ki detache ak nou jodi an, yo te dwe remèt nou lèt de demisyon yo. Se sa k fè nou alèz. Se paske nou jwenn polisye k ap sekirize nou ki fè n ap derespekte moun konsa. E mwen, si m te nan do youn nan nou, m se premye polisye k ap ki t ap remèt demisyon. Paske m pa konn moun fè sa. M ap ranpe dèyè moun. Nou se frekan pou n ap sal non moun. Mèt Morin, m pa konn si w gon grenn kesyon w ap poze m, men m santi m nève. E lendi, m ap met pye m atè a. Moun Bèlè, moun Kafoufèy, Grand'Anse akonpanye m. M ap met pye m atè a lendi. Paske lendi ap fè konstitisyon ke m renmen anpil lan, ki se senbòl mwen. Se li k fè moun ke m ye a. Konstitisyon sa a, l ap nan men m, n ap arete m avè l. E lendi, m ap atè a. 34 an se konstitisyon an. 34 an pou nou di non a diktati. M ap atè a. E si m leve atè a, vin arete m. Paske nou konn kote m rete, n ka vin pran m. Mesye, m pa pral mawon. M ap ret mawon viv. E n ap fin arete m, n ap fin boure m nan prizon. Pitit mwen yo, n ap okipe yo pou mwen. N ap voye lekòl, n ap voye yo lekòl pou mwen. N ap okipe yo pou mwen. Mwen, m pa gen pwoblèm. Lè nou arete m nan sèlman, ban m yon konstitisyon, ban m de twa kaye, ban m yon plim, ban m kreyon pou m ekri. Paske se sa m konn fè. Se ekri m konn ekri. L'art de la dialectique, se sa m konn fè. Pale m konn pale. Nou mechan. Sonje yo leve tag pou nou. Mèt mwen, si w gon grenn kesyon m ap pran l. Brase lide. Mèsi anpil Abelson Gwo Nèg. Se te yon plezi pou n te pale avè w aswè a. Mèsi mèt mwen.